FIFPro a, yon 11 ki sòti an 3-4-3, e genyen anpil jwè Real Madrid ladann. Alò, se yon 11 ki sòti an 3-4-3, nou konn ide m deja de 11 lan. Gen anpil moun m panse ki pa merite la. M prèske wè se yon concours de popularité. Nou ka di l, nou ka di l, pa egzanp, yon nèg tankou Mbappé nan ekip lan. Epi Lautaro Martinez pa t menm nan nomine yo, vwa pou l ta nan ekip la. Nou kapab di li, epi yon 11 de lane, meyè gadyen ane a pa ladann. Se prèv ke gen de jwè ki pi popilè aux yeux des footballeurs professionnels ke lòt. Yon gadyen tankou Dibu Martinez, se pa yon gadyen, pa egzanp, ke entènasyonal la renmen. Rezon senp, se ke li renmen chamaye advèsè li yo. E foutbolè yo pa renmen sa. Donk, ki moun ki nan 11 lan? 11 FIFPro a. Se Ederson, moun ki t ap joure m yo. M sonje nan yon emisyon la, m te di m ap jwe a Ederson sou Dibu, anpil moun te joure m. Pou pwofesyonèl, foutbolè pwofesyonèl yo, se Ederson ki meyè gadyen pou ane a. Mwen byen di wi. Pou foutbolè pwofesyonèl yo. Paske se foutbolè pwofesyonèl ki vote. Kòm defansè, se Carvajal, stopè dwat, Van Dijk, stopè goch, epi Rudiger kòm aryè santral kouvrè. Se 3 defansè sa yo pran. Mitan teren an, Kevin De Bruyne, Jude Bellingham, Rodri avèk Toni Kroos. Epi devan an, Mbappé, Erling Haaland, epi Vinicius Junior. M panse ke gen 2 mi nan domino a, jiska 3. Kevin De Bruyne pa gen plas li la. Kisa Kevin De Bruyne fè nan City pou l la? Li pa jwe yon bon Koup d'Ewòp. Kevin De Bruyne pa jwe yon bon Koup d'Ewòp. Kevin De Bruyne tou pa t osi enpòtan nan tit Manchester City a. Ok, Kevin De Bruyne pa gen plas li la. M panse ke Mbappé pa gen plas li. Se vre ke Mbappé fini meyè jwè, alò, meyè bitè Lig dè Chanpyon an. Li fini meyè bitè chanpyona de Frans. Je suis d'accord, men li pa fè yon gwo Koup d'Ewòp. M panse yon nèg tankou Lautaro ta dwe la, menm si Lautaro pa t nan nomine yo. Epi, lòt moun m panse ki pa t dwe la ankò. M panse Dibu oubyen Unai Simon te sipoze la. Unai Simon jwe yon gwo, gwo, gwo Koup d'Ewòp. E Unai Simon te enteresan. Dayè se li ki pran mwens gòl nan chanpyona d'Espay la. Donk Ederson pa meyè gadyen ankenn konpetisyon. Se David Raya ki meyè gadyen Premyè Lig la. Ok? Paske fòk nou koyeran. Si Ederson pa meyè gadyen ankenn konpetisyon, li pa ka gadyen ekip de lane a. M pa konn si w wè lojik la non, Jephte. E li pa meyè gadyen Copa America a, li pa meyè gadyen Lig dè Chanpyon, li pa meyè gadyen chanpyona d'Angletè, kòman l fè meyè gadyen sou ane 2024 la? Sa vle di ke lè nèg yo ap vote, gen anpil santiman ladan l. Yo pa fè analiz vrèman. Donk, m panse Unai Simon oubyen Dibu oubyen David Raya, se nèg sa yo ki ta dwe la nan kan an. Alò, pèmèt mwen reponn ou yon entènot. Misye rele Pierre René Jean Jean. Pierre René Jean Jean, ban m di w kijan m fonksyone. E mwen pa gad nasyonalite jwè pou m fè analiz sou jwè a. Fanatik Brezil, se konsa yo fonksyone wi. Depi nèg la ajanten, ajanten an pa fò. Fanatik Ajantin, depi nèg la brezilyen li pa konn jwe foutbòl. M pa fonksyone konsa. On nèg pa ka France Football ba l meyè gardien de l'année. Nèg la sòti meyè gardien Copa America, l pran on sèl gòl, on gòl hors jeu. Li pèmèt Aston Villa rive nan Lig dè Chanpyon e fini katriyèm nan chanpyona lakay li. Nèg la fè 95 parad nan Premier League lan. Nèg la mete Aston Villa nan demi final Europa League Conference kote ke li kalifye devan Lille nan seyans de tir au but. Epi w di nèg sa pa ka meyè gadyen, e li pa ka nan gadyen nan ekip de lane a. ok, ban m di w yon bagay. Talè, talè, talè. Pierre René Jean Jean, mwen panse ke fò w leve nivo a. E dayè w ap di yon pakèt bagay anba live la la k pa enteresan. Donk, se pa paske nèg la ajanten epi otomatikman li pa nan boul. M pa fè analiz foutbòl mwen konsa.